klèb la, yeah. M ap pran plezi nèt ale. Matchak hot boy, baby. 4DP nigga, yeah. M antre nan klèb dominikèn, m wè ayisyèn, fanm yo bèl, gade bouda, gwo manmèl, ke kounya, pou yo wèl, men bibit la, bon nouvèl, pran mon chicha, de boutèy, de mwen la, ke lòbèy, So, ki tan wè sa tou brother? 800 minit la ou konnen se yon patnè ki jis toujou sou blòf, ou konprann? Ya, depi maten m pa ka, m pa konprann. Li se yon fake li ye, man. Jisteman, n ap swiv pou nou wè, paske nou gen randevou baz pou nou pull up sou ti manman wo baz, nou pa janm wè misye, man. Kèt, man. Nou gen anpil, nou gen lontan nou pa fon kraze, man. Waw, man, misye fòkè, man. Jis n ap ret tann misye pou nou wè sa misye ap fè, man. Yo, m pran twòp tan, wi, man, m pran twòp tan, m pran twòp tan. N ap reziye nou, brother, paske lè a kòmanse ap mache serye, man. Kòmanse nève. Yo, men misye, brother. Men patnè a, wi. Ah, frè, men nou fè kou ye, men nou fè kou ye, pa bon frè. Pa pase milat la. Non, pa ti sè, depi, gade, pa jwèt la, depi gade nou m ap vini, yo. E patnè m, m leve menm kote avèk yo, men. Ou konprann? Yo, men. Rapid, brother. Medam, ann ale, mesye. Rapid, rapid, rapid. M gen pwoblèm cheri kè. Sa w gen Viti, di m non. Ou pa konnen, jodi a fè mesye a yon pari de semèn epi m pa janm wè l. Li pa di kote l ale cheri a? Non. Li pa di m kote l ale, senpleman m jis rete m pa wè l. Ee, ou pa konnen si se avè milat li soti? Oh, cheri m wè se avè mesye sa li vle fè zanmi. Jezi papa. Depi se avè milat, depi se avè milat li soti pitit. Hum. Pitit sa anbo, li pase milat sa anpil moun pale de li pitit, li pa vle wè pitit fi moun. M pa konnen kòman milat sa fè konsa pitit. Pa kite l zanmi avè l tande, èske se zanmi l ye di m non. Cheri zanmi l li ye paske pou plizyè fwa m wè yo ansanm, m rete konsa ke m wè mesye a disparèt sou mwen, m santi tèt mwen cho, m gen pwoblèm, m pa wè kisa pou m fè, m pa wè si pou m monte, m pa wè si pou m desann. M pa konn kisa pou m fè. M sezi pitit lè w di m sa. Piga se nan baz la li mennen nou, paske milat sa anpil moun pale de li nan zòn nan wi. E non, m pa konn kote milat la rete. E, ou pa konn kote l rete? M pral jis mennen enfòmasyon, m pa konnen, kòm se zanmi m ou ye, èske w ka akonpanye m pou ede m fè sa? Pitit menm mwen m ta pè dwe chèche milat sa, paske milat sa kote w ye la, se yon moun ki bay pwoblèm nan zòn nan anpil li ye kote w ye la pitit. Sa vle di, se moute moun, desann moun. Wi! Manje moun, se kwense moun, met moun milat sa yo pitit mache bay pwoblèm nan zòn nan, moun pa ka bay pwoblèm konsa pitit, si nou ka bat nou menm, men elimine nou ka elimine misye wi menm. Enben cheri, ki kòman w ka fè ede m nan sitiyasyon sa? Pitit ou konnen se fanm ak fanm nou ye, m gon ti sekrè m ap ba w, men se pa kounye a m ap ba w li, m pa ka ba w li jodi a, m ka ba w li yon lòt lè. Ah cheri monchè, m ap tann ou boubou. Ah non, m ka ba w li yon lòt lè, m pa ka ba w li jodi a, m ap ba w li yon lòt jou cheri, m ap poze sou ou. Cheri ke m ap tann ou, m ap tann ou, jis pa tèlman ale lan, ale rapid paske m ap soufri anpil. Men ok cheri a pa gen pwoblèm, depi ou bezwen sa ou de chè cheri mwen avè w, mwen avè w n ap regle sa baz. Bon milat la ap bay pwoblèm nan zòn ou pa ka bat nou elimine misye, pa fè sa baz. Sa k pase menm? Se pa mwen m bay milat la non men. Pa milat bro. An bay milat la non. M pa wè w menm. Ah, monchè, nou kòmanse gwo nèg mesye. Ah, pa tèlman monchè. M ap byen pase la. Non, bon, e pa sa ou menm. Bon, avan m rele w nan telefòn, m fè nenpòt 3 ou 4 jou m ap rele w nan telefòn lakay ou, m pa ka jwenn ou. Kibò w ye menm? Ah, monchè, pa gen tan kounye a menm. Kòman pa gen tan? Sa w fè? Ah. M gon pik dyaspora ki desann la menm. Ah non, ou lanbras. Ou lanbras. M gon milat la menm ki desann la wè. Kiyès moun? Milat. Milat w ap di m? Hey! E mwen m fèk vini tou fò e li pou moutre m zòn, e sa wè m ap mache avè l la. Men misye mele. Madanm misye pè di m. A kiyès ou di m ou ye? Milat ou di m wi? Hey! Bon. Di m non. Madanm ou pran nan cho. Kounye la, depi ki jou ou gen ou pa lakay ou la? E non Milat ou konnen e pa li menm ki t ap pale a. Oh oh. Milat m konnen byen wi. Milat m konnen byen. Nèg k ap mache tchake tchake lòt bò a. Yo! Si w wè W al lakay ou, madanm ou pa kraze zo kokolo tèt ou ak kout baton, di Bondye mèsi. Paske, ban m di w byen, milat sa w tande a patwon. Nèg sa gade, li vire la se fanm, li vire la apre se fanm. Gade, lòt jou, m ansanm ak misye, m al mande misye pou madanm ni, gade, misye, pandan m kanpe, m ap gade misye, misye tèlman vekse ke m pa sipoze mande l pou madanm ni, paske li tèlman konnen ke li gen agoch, li gen adwat. Madanm, bon, li pa gon madanm fiks. Ou pèdi, madanm ou pèdi w menn. Gen 2 semèn depi m pa janm pase lakay. Yo, ou gen kè, ou gen 2 semèn ou pa janm pase lakay, tonnè a kraze w. Ke m mande Bondye. M pap di ke sa non, ou pèdi madanm ou wi. Ou pèdi, an? Ou gen 2 semèn ou koute milat k ap tchake fanm agoch adwat, kounye a la epi ou pa pase lakay ou, merd, ou mele. M ap jere sa. Yo, ban m di w, ban m ba w ti konsèy. Si w wè ou koute milat k ap fè 7 jou, 8 jou ou pa rantre lakay ou, se yon lòt nèg k ap vin avèk men w. Yo, m ale ti mesye. Ok, m kontan wè w wi. Dakò. E dyaspora yo te mete sou wout mwen an? Yo, dyaspora sa yo menn, mete yo sou liy, mete yo sou liy menn, ap tann mwen menn la, fò, yo, ann di w baz. Ou pa bezwen enkyete w menn. Ou konn milat pa jwèt, pa janm fè anyen pou jwèt. Yo, m bezwen lajan menn. M gon nouvo mennaj la menn, m bezwen kòb pou m okipe misye menn. Oh, pa janm di m anyen. M pa t panse on fake ou te ye non. Ti manmi, ou pa janm di m sa menn. M bezwen lajan menn. Pyèt w ap di m sa. Ey, yo, dyaspora sa yo nou pral brase yo men, pandan se tan, men yo e pa èn yo ye. Se tan, kòman n ap fè dil la? Kijan w vle m fè dil la pou ou? M pa nan fifte fifte a non mwen menm. M ba w tout? Non. E mwen ou pral sakaje w, e pa ou pral sakaje non. Non monchè, non monchè, m pa nan fifte fifte. A monchè, jere m dyaspora men m bezwen lajan men Lady bezwen lajan. Yo, m konn la Lady, m konnen w bezwen lajan men, ey, kot lòt Lady a? Kot lòt zanmi an ki pase? A lòt Lady ap fè kaka menn a. Yo mennaj mwen m genyen an men m bezwen achte tenis pou li la menn, m bezwen voye misye fre menn. Fò jere m dyaspora yo wi. Oh oh. Cheri. Chak jou ap pale m non dyaspora, dyaspora, dyaspora yap vini, dyaspora pa janm vini oh oh. Ou nève m wi. Tande, tande, tande. Yo, wè sak pi mal la m ap dòmi kòmsi mwen avèk dyaspora yo m ye wi. Tèlman m bezwen lajan wi. Gad kòman ti manmi sou sa mesye. Shit. Fè m renmen w wi non. Cheri fè m renmen w wi. Men ban m respè a. Fò jere m yo wi. Non, m ap jere w yo. Non, men ou poko fin negosye avè m non. Ou pa negosye? Oh oh. Yo, m ap ba w sa w merite menn. E sou vant yo w al moute a, e sou mwen yo w al moute wi. Pa gen pwoblèm men, e. Ki kote n ap pral? Èske e anba nou pral rankontre avè? M pa konnen kote w ap mennen m nan depi m jwenn money m nan. Kote w ap mennen m nan. Sa pa m te tcheke w la? E sa pa m mete w sou kou wi menn. Fò jere m wi. Nèg yo fè m bagay mwen menn pandan m ap achte yon bagay, pandan m ap achte yon bagay pou madanm mwen, m menm bliye sa m ap achte a. Tèlman lè m wè nèg yo m di kòb fèt depi anlè wi. E m panse avè w wi, avè w m panse wi. M panse avè w. Avè m pou w pa lage w non. Poze w non Lili, ben sa. Sa pi mal la menm nimewo youn ou pa ban m non menn. Oh. Ta di m sa. Non menn pa mache a telefòn sou mwen la menn. Ah kaka voye sou mwen. Nan pral kòmanse bay misye pawòl la depi aswè a. Yo, nèg yo gen pwa san men yo. Pale non Lady, m ap jere w tout bagay. Kòm nou gentan fin konkli, ou di w ap ban m sa m merite. Si w pa ban m sa m merite, pa m ap retire w lan men w, m ap ba w lòt moun yo wi. Ou pa benyen tèt ou? Cheri, non Lady, se e ou ou vini. Tèt ou pa bezwen. A misye ap di, m di m bezwen lajan men ou di w ap jere moun dyaspora, ou pa janm w ap fè kaka kounye a, sa w ap di m la menm? Yo, demen si Dye vle. Yo, m gentan ap di mennaj mwen an konsa m pral byen jere l la wi. Ale cheri. Ah? Ale, demen si. Yo, fò jere m wi menn. Pa cho, pa cho. Pa janm vle antre lakay li. Se plis prefere rete avèk dyaspora yo. Bon, ou konnen kiyès ki milat la deja. Konnen milat la se mache kwense moun met moun. Misye pa bay madanm li respè menm menm non menn. Sa biza anpil menn. Bon ou wè sak pi tris la menn. Si m pa chache yon mwayen pou m retire kò m anba misye, l ap fè mwen menm ak madanm mwen divize wi. Bon men kanmenm jis ou ka pale avèk yon fason, paske gentan se nou menm ki patnè l, okontrè se plis atache pou n plis atache avè l dekwa pou n ka ba l konsèy pou l asepte avèk nou. Monchè, ou wè si m pa chache yon mwayen pou m retire kò m anba milat, e mwen k ap wè wi bòs. Tèt chaje. Pase misye se yon nèg kòmsi tèt li di. Pase pou konsèy m konnen m bay misye, pou l antre lakay li, y ap mande pou misye agoch adwat, yo pa ka jwenn misye. Misye pa pran konsèy nèg, li pa pran konsèy. Si li t ap pran konsèy, li t ap gentan tounen lakay li. Pase mwen pou konsèy m konnen m bay milat, misye t ap tounen lakay li. Milat vakabon twòp. Antoulèka, m pa konnen si w ap wè avèk, si w wè misye pandan semèn sa, jis pale avèk li yon fason pou l ka retounen lakay li menn. Pase dyaspora yo lè yo fin ale kounye a la, ak kiyès li pral mache? Pou kont li oubyen avè nou li pral toujou kontinye mache? M pa di w, yè m wè milat. M rele milat pou m avè pou nou pale. Milat pa gade m non. Sa, li gentan bliye w? Tèt ale l bay avèk dyaspora. Menm m wè l pa wè m ankò non menn. Ebyen, li, depi w wè sa, l gen lajan nan men l, pase si dyaspora yo vini yo bay misye algo pou l mache avè yo. Men misye gen algo nan men l, sa fè l bliye zanmi an. Antouka, kòm nou te deja pote konsèy pou li, n ap toujou kontinye. Wi, n ap toujou kontinye, n ap toujou kontinye, nou p ap janm dekouraje. Jiskaske pou misye retounen lakay li. Yeah. Pral fè l kòdase, squash li kou DJ, fè l pede ponpe, fè rele ponpye, fè l pede konte tèlman m pral ba li ye. M antre nan klèb dominikèn, m wè ayisyèn, fanm yo bèl, gade bouda, gwo manmèl, souke kounya pou Nowèl, baby vin la pou nou fè l, ban m on chicha ak de boutèy, depi mwen la gen lòbèy, nan VIP a m ap fè krèy. Yeah, yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chalwa, pòch mwen byen ranpli pou sa. Yeah, yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chalwa, pòch mwen byen ranpli pou sa. Yeah, yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chalwa, pòch mwen byen ranpli pou sa. Yeah, yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chalwa, pòch mwen byen ranpli pou sa. M antre nan klèb dominikèn, m wè ayisyèn, fanm yo bèl, gade bouda. Sa k dwe rive ki fè M pa konnen, paske misye te tèlman renmen m, m te renmen l tou, m pa t panse si m te ka fè sa. Paske m pa janm retounen misye je. Ah, nèg sa yo tèlman blofè deyò a, yo tèlman blofè, anfen. M pa t panse si Francky te ka fè m sa non. Francky l rele m, m pa t konnen si l te ka fè m sa. Pou jan misye te nan yon difikilte, yon mennaj ki kite l bagay sa yo, epi tou mwen menm m vin m te ka repare kèl e sa l fè, m pa janm tande l. Depi w wè sa, kèk moun li gen, kèk moun lòt. Depi w wè sa madanm, kèk mennaj yo jwenn deyò a, oh, e sa l ye menm, kèk mennaj yo jwenn deyò a. Paske depi yo gen mennaj, w a mal pou konnen. Depi yo gen fanm. M sezi, m pa t konnen si l ta fè m sa. M sezi. Mwen se Jocelyne, mwen menm. Non pa m se Sterline wi. Oh, chaje. Oh, non yo gen line ladan. Chaje papa. Pitit, nèg sa te tèlman bon pou mwen, pitit, m te tèlman renmen nèg la, pitit. Ou pa M pa t janm panse si l te ka fè m sa. Ou pa bezwen di m. Jiskaprezan m renmen nèg la. Oh, fanm nan, pitit, jan nèg sa te bon pou mwen, li ban m tout sa m te bezwen. Nèg sa pa gen yon bagay, nèg sa tèlman gen lanmou lakay li, anfen. M pa ta renmen yon lòt fanm pran pa m non, paske pou jan l te bon pou mwen, m pa ta renmen lòt fanm pran. Men, men, pa pase m pitit. Paske, oh, kon sa l fè m, m sezi bagay sa. Madanm, m te kontan rekonèt ou wi, si m pa t pase tout tan sa non, m pa t ap wè w. M te kontan rekonèt ou tou wi, men, franchman, men sa nève m anpil, sa nève m anpil. Pou jan moun nan te ansanm avè w, epi pou kounya pou l vin pou vin rete konsa w pa janm tande l, epi pou kounya pou m ta vin tande l gon lòt fanm, sa nève m anpil anpil wi. Sa nève m anpil. M te tèlman renmen misye, m pa t janm panse si misye te ka fè m sa. M pa t panse sa. E si m ta vin jwenn li gon lòt fanm, m ta jwenn li al sa, yo m manje, m ap manje la fanm sa pito. M pa ka. Manje sèlman, manje sèlman, humm, sa m ap fè Francky l ap mal pou li paske m ap manje l ak tout fanm li an tou. Paske m te gentan fin fè m kwè nan li, li pa te ka rive fè m sa. M ta swete pou m jwenn li kanpe avèk fanm ni an, fanm li ta genyen an, m pa konnen si l genyen non, on egzanp. Men m ta jwenn li kanpe ak fanm ni an, m t ap manje l vre. Oh! Pou jan m renmen nèg sa pou l ta fè m sa, anfen. Lè piti fòk pou jan m te jwenn Francky, pou jan m te jwenn li tou, ap di m konsa ke oh mennaj mwen kite m, l ap esplike yon pakèt bagay, epi kounya la, jan l ta fè figi l devan m, epi kounya la pou l ta vin pran lòt fanm sou mwen la. Ou kwè sa? Non, ou li te bezwen antre pou te fè sa l fè a. Non, li te bezwen antre pou te fè sa l fè a. M pa konn jan gason isit fè konsa menm. Oh, jan yo fè konsa. Menm mwen menm m te kontan rekonèt ou tou wi madanm. Mwen m ale, m pa rete non madanm. Fò ou pa mache a telefòn, m ta pran nimewo telefòn ou. Se m bay nimewo telefòn ou pou m ta ba w yon ti vizit menm. Dèyè a la m rete wi madanm, dèyè a la m rete. M pa rete twò lwen. Ah ok, ben m ap pase kanmenm nan wout bè a la epitou. Se pou m mande pou mwen w ap jwenn. Ah ok, pa gen pwoblèm. Eben, dakò cheri, dakò. Ale. M pa kite sa pote w ale non pitit, pa kite kalkilasyon sa pote w ale fò w panse a sa twòp, ou tande? Dakò cheri, dakò. M pap fini vre non mesye. Pou jan m gen pwoblèm mwen la, epi tou pou yon lòt, pou lòt lan gen youn ki pi mal pase m. Franchman. Sa k nève m nan tou, m pa janm wè Francky non, sa nève m anpil, sa ban m pwoblèm. Epi tou men lòt la di m li gen menm bagay la. Ou fè m santi m gon rekonfò. Lè m avè w ou fè kè m bat fò. Mesye, milat, m pa konprann anyen, anyen, anyen sa misye ap fè. Paske milat pa janm rantre lakay li, li genyen 2 dyaspora mesye ki parèt, mesye ki soti Miami. 2 mesye sa yo fè milat pa janm ka rantre lakay li, se mache ap pran fanm a goch a dwat. Nou konnen sa misye ap fè, ke l pa bon mesye. An men misye gen kòb. Si wè lap mache pran fanm misye gen kòb. Ki kòb sa? Nèg la e djòlè djòlè konsa menn. Eske pa lakay li yo desann? Non, lan lari al te jwenn yo mèt la. Ay depi diaspora desann Ayiti se kòb li vini wi. A kòb li vini wi. Ah monchè. Piga misye ap mache. Milat sa, piga misye ap mache frèm. Ap bay medam yo blòf. Medam yo ap fou nan lari ap chèche misye yo pa ka wèl. Eske se son blofè li ye? Ah misye gen pou li bon m pa di nou an misye. Yo, ou gen lavi sa misye byen menn. M konn misye trè byen patnè. Misye se yon blofè. Bon sak pou di medam yo pap chache misye tout tan li nan lari a la. Banm di w yon bagay byen. Madanm misye ap mande pou li, chak moun madanm misye jwenn l ap mande pou li, epi lòt zanmi yo ankò menm nan ap mache chèche l nan tout lari menm. Misye pa gen tan menm. Sa fòkè wi. Sa fòkè. Y ap chèche misye nan lari, y ap chèche misye lakay. Egzakteman. Kote yo pral jwenn misye la? Non, non, non. Mwen gen yon sèl bagay mesye m ka di nou, medam yo poko jwenn a misye milat sa nan lari a menm, y ap kraze milat la, paske medam dyaspora sa yo depi wè yo fin damou y ap depanse kòb yo pou ou patnè. Ou pap fè kòl do chire w non, yo pap konn si w te gen madanm, e misye blofè. Ou gen pou al di medam yo pa gen madanm non. Gade tenten an pou talè. Ou menm ou panse ke misye tap janm di medam yo li gen madanm? Mwen menm, misye patnè m. Men si medam yo renmen misye yo dechire misye, m pap ka fè anyen pou misye mesye. Paske medam sa bal manti twòp. Mwen menm, m pa, gade, m pa kache di nou. Le jou ke m ta wè yon fanm mete men sou milat, mwen ka di ba li. Ba li! Ou pa vle wè nèg la monchè? Non monchè. Non nèg la twò Misye twò vakabon monchè. Bon depi wè di mwen m pap ka di nan ka sa. Paske misye twò blofè. Paske depi wè fanm sa ap depanse kòb li pou patnè, pa vle viv byen avè yo, gen pou wè medam gen anpil tan la. Ap chèche misye pa ka wè. Gen kèk mwa. Antoulèka banm diw byen, kòm se ou ki rete bò lakay li, banm diw byen, bay misye konsèy ok, bay misye konsèy pou misye tounen lakay li, pou misye sispann fè vakabon menn ok. Si tap koute konsèy, mwen m bay misye konsèy chak segond, chak minit e chak è. Si tap koute konsèy li tap gentan tounen lakay li deja. Ayayay! Tèt chaje mesye! Yo! Milat menn! Yo! Yo di ou tchake twòp menn! Fò sispann tchake medam yo deyò a. Sitou 2 dyaspora sa yo ki rantre la patnè. 2 patnè sa yo m wè ki rantre la, yo pral yo pral fè w pèdi tèt ou mèt la. E ou deja vakabon deja, ban m di w bagay byen menn. Talè m te di misye sa. Mwen di misye kòm se li ki rete bò lakay ou, li sipoze ba w konsèy. Oh, Tounen lakay ou. Mwen di nou pale monchè, misye tou, ah monchè nou pale, misye tou, nou bay, oh ah monchè. Milat, M pa kwè ke misye pale w. Si misye te pale w, m byen kwè ke ou t ap tounen lakay ou pou al sipòte madanm ou. Madanm ou ap chèche w, lòt fanm deyò ap chèche w, ou agoch, w ap tchake. Ki tchake sa frè m? M ap chache, m ap chache lavi a, kote lavi a fè kwen. Pase bay kòb mesye m ap brase, mesye m ap chache kot lavi a mesye. E sa k fè mwen gen ti valiz sa? Milat! Milat! Mesye, mesye, ou wè de ti valiz sa? Ti valiz sa. Ban m di w byen. Ou pa gen kòb la men. Pa mwen ba nèg la monchè. Oh, ou anraje menn. Ban m di w byen menn. Misye rele Milat. Se non an ki genlè twòp pou misye. Ok? Non an twòp pou li. Ou pa gen jwèt nan sa. Misye k ap mache blofe fanm yo. Non, non, monchè, mwen rele Milat pa jwèt la. Mwen rele Milat pa jwèt la. Yo, m jwenn de, oh, non. Yo, ah, se, pa blòf, mesye, pa blòf, mesye. Pa gen blòf, mesye, pa gen blòf. Yo, fò pa bay medam yo manti deyò a. Ah, mwen menm, mwen medam sa yo. Mesye, m di nou, mesye, wè misye. Di nou sa. Kèlkeswa sa m ap fè mesye, m di nou pa gen jwèt ladan l. Ou wè yon milat pa jwèt, pa janm gen jwèt, m pa konn fè anyen pou jwèt mesye. M pa blofe okenn moun, m pa bay moun okenn blòf pou jwèt. M pa konn jwe monchè, m pa ka bay blòf monchè. Ban m di w byen, gon moun m konnen w pran, ou pran patnè sa. Ou pran patnè, w ap mache avè l nan tout lari. Non, bagay serye wi. Wè, m ap pale avè w milat. Milat. Ou gen pou fè madanm misye kraze tèt li a kout chodyè. Paske ou pa ba misye tan menm pou l ba madanm li tan. Milat. Ou anraje Milat. Piga, pase mwen menm avè w nan bagay sa, madanm mwen ap tiye m nan. Mesye, ou konn kiyès wi? Apa nou rele, apa nou rele m la. Eleman wo a. William. William, William, William. Ah, ou tonbe w. Y ap chache misye lakay, y ap chache nan lari. Apa nou rele m la e pou n vekse m, nou rele m la. Non, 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 non. Paske si medam yo damou, ou vire. W ale, mache pou fanm, mache pou fanm, mache pou fanm. Fòk kite sa. E pa sa k rele bon jènjan papa. William. Medam yo chire wi. M ap di w anyen. N ap fè moral ou. Mwen ta renmen w viv. M ap di w anyen. Mesye, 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 di m byen. Èske se tout bon mesye jwèt? Paske nou rele m la pou n vekse m. Non, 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 William. Se nan byen e pou byen n ap pale w. E pa byen nou ye monchè. Non, mesye, a, mesye, non, non, mesye, a, kolonn, mesye, vekse, mesye, n ap di m blofè, n ap di m bagay, mesye, mesye, n ap vekse m, mesye. Ban m di w byen, mezi konsèy ke m ka ba ou, ou fin fè fanm nan renmen w, ok, se pou w tounen lakay ou, pou al bay fanm nan lanmou, afeksyon, ke ou te konn abitye ba li deja. Ou pa gen dwa kite nan do kay, epi kounye a la pou ap mache fè vakabon agoch adwat, li pa bon menn, li pa bon. Zanmi m, e mwen k pou di w fanm sa a wi. Se mwen k pou di w fanm sa a menn, mwen k pou di w fanm sa a bòdèl, mwen k pou di w fanm sa a. Yo, okipe manzè, si manzè te bezwen manzè ta chache m. M pral poze w kesyon, èske w pa gen de medam w ap blofe nan lari a? De medam. De ase? Men de medam sa w ap pale a mesye. Mwen di de. Sa m konnen. Mesye, mesye m pa nan jwèt. Mesye, mesye m pa nan jwèt. Mesye, medam sa yo, medam sa yo, m wè yo pa medam sa yo tèlman ap chèche w. Mwen m di m di m ba yo konnen nou konnen se pa t menm ou ye paske m mande di yo. Ou wè zòt mwen? Ou wè zòt mwen? Li konnen pitit yo l bay. Misye, mesye son ti grenn bagay jwenn men. Mesye, mesye. Mesye, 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 Gade, an nou eseye, se inosan, mesye, m inosan, n ap fè jwèt, mesye, m inosan. M konnen w inosan, m konnen w inosan, ban m di w byen. An nou eseye kouvri bagay la la, ok? Kòm ou inosan, pi devan ou gen pou wè sa. Se bon, antouka nou rele m pou n vekse m mesye, mwen menm mwen vekse m ap vekse mesye. Al la, ok? E pa nan mouye. Mesye, vakabon rete vakabon mèt la. Vakabon pap janm chanje. Fò ta di yon moun kòmsi ki ta vle damou. Evre. Mwen piko vin damou non. Sa ka rive, so m gen 3 jou m pa wè w bebe, sa k pase menm? Bebe yon bagay m tap jere pou ou. Wi, yon bagay m tap jere pou ou. Yon bagay m tap jere pou ou. E kisa w tap jere konsa mwen? Telefòn sa m pote l fè w kado. Paske lè m bezwen nan kominikasyon avè w m pa kapab, m pote l fè w kado. Ou serye bebe? Pou mwen? Wi, yon bagay m pa di yon bagay m tap jere pou ou. E sak fè m achte telefòn nan fè w kado. Pou lè m bezwen pale avè w, pou m ka pale avè w. Paske nou fè 3 jou nou pa pale, sa domine m. Ou konnen w te manke m anpil. Mwen menm tou cheri, ou te vrèman manke m. So, 3 jou sa yo, sa m te ka di, se 3 jou lanfè. Oh, bon m pa di m reve w tou. Ou pa t janm di m sa, e mwen ki te di w sa. Bebe m reve w m bliye rèv la. W ap fè m ri bebe. M reve w m bliye rèv la. Serye bebe. Ou te manke m anpil wi. M ap mennen w fè yon ti sòti tande. Kilè menm? On sipriz. On sipriz, on sipriz rete on sipriz. M ap fè on sipriz, m ap mennen w sòti, al nan sine. Pa gen pwoblèm, men m plis anvi fè on ti spò nan jou yo la pou m ka retire anpe strès. M ap jere sa pou ou. Ou serye? Bon, m di w m ap jere sa pou ou. Enpòtan. M ap jere sa pou ou.